Dodo, gade yon sezisman. De chantè pale. Pa rans ki gen isi, mesye. Soti kili, m pa konnen lapriyè, Bondye va ede mwen. Mwen soti Ginen, m pa konnen la. Ou konnen fòk ou toujou bò dwat mwen depi m pa gen baton an. Ah, ou pa ta di m sa. Pa bon. Ou pa ta kwè sa. Dodo, gade yon sezisman. John, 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 pitit gason m, ranje kamera sou mwen, èske m bon? Dodo, gade yon sezisman. An respekte moun pou malfektè. Apa depi yon moun konn vin manje lakay nou, nou dwe respekte l menm. Antouka, sa w bezwen. Pè malfektè, gon granmoun nan bouda m la, gon bagay nan men m, pè malfektè, m ka al achte yon bagay kot vwazin nan. Men, a kondisyon. Men sa ke tye mal. M konn de pwoblèm sa avè w, pè malfektè. Etènèl. La gon bagay nan men m, la gon bagay nan men m. Jezi. Fò bagay, mwen te m rele blan, m fè blan fon pli. Oh tonton, ou konnen m pa konn mwen a fòs ou pa ban mwen. Oh! E pa nou de ak kay la? E pa nou de ak kay la? Se vrèman malere. Retounen. Non, men, li pa konn manyen kòb w ap malfektè. E nou de ak kay la. Ok. Fò l ba ou l? Twòp pale anpil. M deja gon bawon anba la, m pral remèt bawon an moun ki leve zòrye a k pran kòb la. Pa gen pwoblèm. Wi tonton, l ap bon. E malfektè, konbyen kòb ou pèdi la? Hein? Konbyen kòb ou pèdi a? Monchè, se yon twokèt kòb ki t anba bagay la, men gon 25 goud, se li m ta pral pran pou m ba ou. M pa konn kòb an goud non, 5 dola. E pa kòb ameriken non. 5 dola ayisyen? Wi, ayisyen. Bon, mwen menm sa m, e paske di 25 goud, men mwen m pa twò fresh. Antouka. Pè malfektè. Non, bawon an m pral bay li. M gon 5 dola la pè malfektè, pa bezwen manje pou mwen pou sa pè malfektè. Bon di m ou pa gon goud ditou. Non m fè kado. Mwen m ta pral ba ou leskont. Non m fè kado. Sou jaden. Ou mèt pran 5 dola pè malfektè, ou mèt pran l fè kado. Pa manje moun nan. Pè makorèl, sa 5 dola wi. Kote w jwenn li? Ki 5 dola pè malfektè? 5 dola ki te nan anba. Ou pa wè tchè a? M te manyen kòb ou anndan. Ou wè? M te manyen kòb ou anndan. Ou pa wè tchè a ou pa menm logan? Sa m konnen, m ba w 5 dola m te manyen kòb ou anndan. Oh oh! Bon e ou ki te vin la premye, ou kontan. Ou pa byen pale li ka m te anndan, m te anndan. Ou pral fè w kite vòlò. Sa w fè la pè malfektè? Oh! M te manyen kòb pè malfektè anndan, ou pral fè m kite vòlè. Avan w kouri.